Madam, m poko janm manyen kilòt non, madam. Ebyen, jodi a w ap eseye manyen l. E m p ap retire l, ou k pou retire l. Men li wi, madam. Fè ti santi l pou mwen. O! Madam, kòman pou m santi kilòt ou a, madam? Fè ti santi l! O o! Sa w ap ban m konsa? M pa konprann ou. Eveye w! Santi kilòt la. Men madam. Ya, jis santi l pou m wè si l santi bon. Antouka, pa gen pwoblèm, madam. Li santi bon wi, madam. Oh my! Loubens! Wi, madam. Vin pale w silvouplè. An oke madam, men m ap vini. Men mwen wi madam. Men non, vin pase yon ti krèm pou mwen. O! Madam, nan kisa w vle mete m la madam? O, se pa travay w ap travay avè m? M pa konprann ou. Madam, menm lè se travay m ap travay ansanm avè w madam, men bagay sa yo pa pou mwen non madam. Talè, se ou k pou di m ki jan de travay k m ba w fè? W ap travay avè m, ki dwa w pou m di w vin pase yon krèm pou mwen? Pou w ap di m travay sa pa travay pa w? M pa konprann ou, ou vle m revoke w? Madam, travay sa yo, travay a mari w yo ye. M pa ta vle w revoke m se vre, men jan de travay sa yo pa pou mwen non. Si tout fwa mari w vini, i jwenn mwen nan pye w ap pase krèm pou ou madam, ou konn sa ki ka rive m madam? Kisa k pral rive w non? Men non, vin pase krèm nan pou mwen tande, twòp pale anpil. W ap travay, w ap pase m lòd, w ap di m travay. Se ou k ap pale m ki jan de travay pou m ba w fè? M pa konprann ou. Lè yo peye w, yo konn retire nan kòb ou? Oke madam, e si tout fwa madam, epi mari w parèt sou mwen epi l jwenn mwen nan pye w ap pase krèm madam? Sèl ti espwa travay sa mwen gen madam, si mari w revoke m madam, di m non, kisa m pral fè madam? Si w chita ap pale anpil konsa, veye pou m pa revoke w jodi a la menm. Oke? Ou pa ka pase m lòd de travay mwen, w ap travay avè m pou m di w vin pase yon krèm pou mwen, pou w ap pale anpil, hein? Ou vle m revoke w? M pa konprann ou. Anben oke madam, antouka, kòm se ou menm ki di m pase krèm nan, si tout fwa mari w ta parèt, di se ou menm wi madam ki ban m pase krèm nan. Fè vit, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Anben oke madam. Men non. Pase tout bò la. Alo. Я, блядь, я закричу. Madam, men kilòt ou atè a wi madam. Oh, pran l pou mwen. Madam, m pa manyen bagay sa yo madam. Men kisa l genyen? Jis pran kilòt la pou mwen cheri oh oh. Madam, m poko janm manyen kilòt non madam. Ebyen jodi a w ap eseye manyen l. E m p ap retire l ou k pou retire l. Ebyen oke madam. Men li wi madam. Fè ti santi l pou mwen. Oh! Madam, kòman pou m santi kilòt ou a madam? Fè ti santi l, oh oh, sa w ban m konsa, m pa konprann ou, eveye w, santi kilòt la. Men madam, wòl travay mwen yo pa nan jan de travay sa yo non madam, ou di pou m santi kilòt, e pa jan de travay sa yo mwen fè madam. Ya, jis santi l pou m wè si l santi bon. Antouka pa gen pwoblèm madam. Li santi bon wi madam. Waw antouka vin met bagay nan bagay mwen cheri. Kòman sa madam? Bèl videyo a kap mache wi men. renmen pou mwen.